pou gras ou, pou favè ou, pou sa w ye, pou sa w reprezante nan lavi chacun de nous. Mèsi paske depi 3 zan w ap pran swen Gran Boulva Juvenil. Malgre van e mare, malgre difikilte, ou pèmèt nou ankò la. Malgre anpil pwoblèm teknolojik pafwa, men chè Senyè, ou fè ke nou toujou reyisi avèk reyinyon Zoom yo. Ke chak moun ki deja la, sa k pral vini, pèmèt ke yo va gen yon bòn atansyon afen yo kapab tande laverite ki pral debouche sou anpil pwen, e konsa yo p ap sèlman tande pou tande, men yo va tande e pratike, paske n ap viv nan yon mond fewòs. Tanpri, chè Senyè, asiste komite a, asiste fòmatè nou, asiste tout moun, asiste, ebyen, chak moun ki gon travay y ap fè nan Gran Boulva, e konsa nou va di w mèsi an retou. Avèk nou, Pè Sen, se kri nou. Nou priye w o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Amen, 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 amen. Mèsi, Prez, pou priyè la. Mèsi pou chak moun nan ekip la ki prezante tèt yo. Donk, jan nou konnen an, Gran Boulva Juvenil, GBJ. Ok, donk se nou menm jèn sa ki fòme l, ki, ann di, ki alatèt li, men li pa sèlman depann de nou menm. Donk, sa vle di ke si, pa egzanp, gon jèn ki gon yon sijesyon ke l ta renmen dispoze, nou la, nou se yon platfòm pou nou ede w avanse, ok, e pwogrese a lavni. E an menm tan tou, pandan ke w ap, se yon platfòm ke w ap ka pataje konesans ou, ou konprann, si w se yon moun, nan kèlkeswa domèn ke w ap evolye a, nan domèn lasante, nan domèn, kèlkeswa domèn li ye a, ou konprann, platfòm nan la pou ou kapab pataje l nan finans sitou, paske guys, m t ap renmen sa jwenn de jèn ki ap evolye nan finans ki pou nou pataje konesans yo avè nou, n ap vin pale nou de trading, etsetera, etsetera. Fèk prezidan deja la, m p ap rete twòp. Anons nou gen espesyal pou Gran Boulva Juvenil, se paske se le fè ke avan nou te konn fè de fòmasyon un dimanche sur deux. Sa vle di ke dimanch sa ap gen fòmasyon, nou ta sipoze gen fòmasyon nan de dimanch. Men, nou chanje platfòm, nou chanje fason de fè la, afen ke pou nou kapab ba w plis konteni, pou nou kapab pataje plis konesans avèk ou. Sa vle di ke apati de, jodi a la nou gen fòmasyon, apati de mwa me, si Dye ve, n ap gen de fòmasyon chak dimanch, ok? Men kòman l ap fèt, se yon menm fòmatè k ap prezante sou de dimanch. Paske sa nou remake, se ke pafwa nou ka fè yon fòmasyon, men bagay yo tèlman kontanse, gen anpil bagay, nou pa vrèman pran le tan pou n detaye bagay yo ba nou, pou n ba nou tan pou nou poze kesyon. So, sa nou deside fè, n ap ba ou de fòmasyon, kat fòmasyon pa dimanch. Admeton ke yon dimanch sa gen senk dimanch, senkyèm nan se yon jou repo. Men, teknikman, n ap gen fòmasyon chak dimanch. Donk, fòmatè la ap gen de dimanch pou l fè fòmasyon an, pou l pale an lon e an laj de pwogram, de sijè a. E konsa pou nou kapab vrèman, you know, gen tan pou nou poze kesyon e mye aprann sa n ap aprann nan. Ok? Donk nou p ap pran twòp tan, nou gen avèk nou, ok? Mesye sa tèlman pote anpil chapo, pafwa m pa konn sou ki non pou m rele l ankò, ok? Men, guys, je vous demande d'applaudir ou d'acclamer ou kote nou ye a, en manque de révérence ou de respect, pou Peterson Germéus, ok? Peterson Germéus, se yon jèn ki evolye nan legliz Batis de la Tremblay. E Peterson aprann jounalis, li aprann les sciences juridiques, li aprann anpil lòt bagay nan diferan domèn. E sa m renmen avè l, se yon moun ki vrèman renmen aprann, ok? Chak jou w tande, chak tan w ap pale avè l, li nan sosyoloji, l ap aprann yon bagay nan domèn, you know, li toujou ap anrichi lespri l, toujou ap agrandi konesans li sou divès sijè. Donk, jodi a nou gen onè, nou gen plezi pou n akeyi, ok, Germéus Peterson. Donc, je l'ai perdu, je l'ai perdu. Ok, voilà. Ouais. You know, tout feu, tout flamme, byen fre, you know, ti brezo, byen cute. Comme d'habitude, sapé comme jamais, toujours bien habillé, bien classe, ok? Donc, Peterson, je te passe le micro. C'est encore un plaisir de t'avoir avec nous sur le panel. Merci, merci Andaïka, la belle Andaïka, merci. Bon, je salue toute l'équipe. Élisée Joseph, m salye ou, mwen ki la. a tout ekip la, Victor Deville, e, ki moun, m pa vle site non moun, petèt si yo ta kapab parèt sou ekran, pou m pa fè, pou m pa merite yon 2 manda 50, e, Chednon, e tout komite a k ap fè yon travay kolosal. Alò, s on plezi, ankò yon fwa, pou nou kapab la, sitou nan dènye dimanch di mwa davril, e mwen pwofite okazyon an pou mwen di tout moun yon bon mwa de me, e ke le Dieu Tout-Puissant, le Créateur de l'univers kapab kontinye devèse e tout sòt de benediksyon sou nou. Byen ke m konnen le tan ki enpati avèk nou, alò mwen menm espesyalman m te pale avèk prezidan pou m te di l ke kòman m te vrèman nan soulye batèm mwen, e mwen te vle pou m te kapab reponn avèk pwomès la, pou mwen te la, ebyen, aswè a, nan kad, ebyen, dènye, m kapab di ke, m si sèten n ap boukle avèk seri sa, nèspa? Ok, n ap boukle avèk li. N ap boukle avèk li, donk sa pa anpeche pou m salye e tout moun ki sou panèl la avèk nou. E Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou. N ap eskize mwen si mwen itilize langaj sa, paske quand nous sommes chrétiens, nous devons avoir un langage chrétien. Donk langaj kretyen an nou pa ka inyore sa. Paul artikile sans ambiguïté pou l di que votre parole soit toujours accompagnée de sel, assaisonnée de puissance. Donk, nou pa gen ayibobo ke n ap di, men se God bless you. Dieu te bénisse. Se sa ke nou kapab di. Ebyen, ankò yon fwa, m pa vle pran twòp tan, se si e sèten komite a genyen kèlke choz li vle ajoute. Epi, mwen menm, mwen la, si n ap kòmanse, nan tan ki enpati avèk nou an, epi n ap òganize nou. Èske m genyen, ok, m panse m te genyen, m pa tande nou di anyen, si nou pa genyen, nòmalman, sorry, sorry, ok. M la wi, si mwen mèt avèk komite a, si gon lòt bagay y ap di. Alò, gran bonswa, Don Wall, e nou kontan pou kapab la. E nou kapab di nou p ap ajoute trè grand choz, sèl sa nou renmèt avè w pou kapab start e fòmasyon an. E menm jan nou tout ki la deja konnen, e pral gen bonè. Donk tout moun, sèl sa ke nou kapab di w, veye sou mikwo yo pou nou, silvouplè. Veye sou mikwo yo, silvouplè. Veye sou mikwo yo. E nou salye tout moun ki la. Donk, rann nou ti sèvis sa. Avèk nou, Mèt Germéus. Eben, mèsi bokou. Na va vrèman ekskize m paske m vrèman santi mwen enkonfòtab la. Okontrè, mwen genyen yon kouran ki plis ke 220 vòl k ap tann mwen paske m gon evenman entènasyonal m sipoze la avèk yo. Men, jan m te di tanto, m te vle reponn avèk envitasyon an. M pa vle fè yon travay bakle. E m te di prezidan se inè m ap kapab ba li. M pa vle fè yon travay bakle. Si m pa t gentan pran randevou a, sensèman, nou t ap repòte li, nou t ap repòte l pou nou kapab genyen letan pou nou kapab pwize sa n sipoze pwize. Donk, Andaïka, fwa dènyè ke m pa t wè ou, kite m di ou te manke nou, e nou pa t wè vizaj la, nou pa t tande vwa egalman. E sa pèmèt ke jodi a ou la avèk nou, nou kontan. Bon, alò, e, m gen lapawòl, nèspa? M toujou ap mande èske m gen lapawòl, wi. M pa vle konnen, m pa vle moun k ap fè manèv teknik la pou m koupe lapawòl li. Oh oui, please. Tu as la parole. Tu peux parler, présente ton sujet. Tu as une heure ou une heure et demie devant toi. Fais ce que tu as à faire. Merci beaucoup. Ebyen, sijè a, ankò yon fwa, Andaïka, ou ka enonse l pou moun yo ankò, please. Avec plaisir. La jeunesse face aux dérives sentimentales, quelles sont les conséquences à l'avenir? Et sous thème nou ap sur les réseaux sociaux, si je ne me trompe pas. Yeah. La jeunesse face à des dérives sentimentales. Ki konsekans sa genyen, ebyen, pou li? Mwen toujou renmen gade statistik ki genyen an se ki a trè avèk, ebyen, met on moun nan vi nou pou sè dènye tan. Pou sè dènye tan, entènot mwen yo, m ap gade pou m wè kòman, alò, ankò n ap padone m wi, paske si m toujou itilize yon langaj kretyen, kòman e relasyon menm, kite m di santimantal, vin devenir yon sib pa Satan le dyab. Sa vle di se youn nan fason ke Satan le dyab li atake yon moun anpil. E gen moun ki menm pa prete atansyon, Satan le dyab kanalize yon fanm pou li, yon gason, e li kanalize yon gason pou yon fanm. E sa yo, se gwo deriv aswè a, ankò yon fwa, tankou jan nou te wè masturbasyon, men gen yon gwo flewo k ap ravaje lemond ki se, m ap jete, ebyen, de volim nan pwojektè m nan sou sa a jodi a ki se rezo sosyo. Rezo sosyo, plan ke m genyen la a, se ke nou pral wè definisyon l, avantaj li, epi enfliyans negativ li. Rezo sosyo, nan ti definisyon ke m ekri, mwen di ke les réseaux sociaux, alò, jan m di a, n ap wè definisyon l, avantaj, enfliyans negativ, n ap wè réseaux sociaux les plus utilisés, e n ap wè, ebyen, egalman, efè negatif ke rezo sosyo a li menm li genyen avèk. Èske se entènèt pa m k ap bay pwoblèm? Non, ou kòrèk. Ok, good. Mwen di ke eleman negatif li genyen sou vi moun. Rezo sosyo sont en fait des sites internet qui nous permettent de communiquer avec nos amis. Je reprends. Rezo sosyo se sit entènèt ki egziste pou n kapab kominike avèk zanmi n. Rezo sosyo permettent de rester en contact avec des amis, de la famille ou même avec ses collaborateurs. Ou kapab resevwa nouvèl zanmi w e ke ou pa t genyen. Li kapab pèmèt ke w fè rechèch, li kapab pèmèt ke ou rantre nan biznis, ou fè yon bann bagay. Je continue. Maintenant, rezo sosyo, li, ki rezo sosyo mwen ekri ki plis itilize? Nou genyen Facebook, nou gen WhatsApp, nou gen Instagram, nou gen Twitter, nou gen YouTube, nou gen Snapchat, nou genyen donk FaceTime, bon, pou lè iPhone. Alò, mwen sèlman fè sitasyon sa yo, gen tout yon mozayik, yon panopli de rezo moun itilize, men mwen site sa yo ki bokou plis itilize, statistik la fèt, donk sa m sot site la, se maksimòm de moun nan mond la ki itilize l. Men, pou la verite, pou listwa, gen moun, pa egzanp, jan nou wè Ayisyen, yo adapte yo avèk WhatsApp, pa egzanp, gen moun ki pa gen WhatsApp, yo di WhatsApp se pou lè malere, se sa ke yo di. Donk, brèf, nou pa p rantre nan domèn sa a. Mentnan, efè negatif rezo a, fo pwofil moun ka itilize, fo pwofil moun ka itilize, gen yon bagay yo rele cyber harcèlement, genyen rimè ki enfonde, epi genyen envoi de message d'insulte. Donk, tout sa yo, se pou n pale de rezo sosyo. Men, kite mwen di ke m ap fokis mwen pou m rantre dirèkteman nan sijè a, rezo sosyo, ki deriv li kapab pwodui nan lavi santimantal. Men avan pou m rantre ladan l, jodi a, nou ap asiste kòman ke telefòn distrè moun. Telefòn distrè yon jèn fi, li distrè yon jèn gason, yon mesye marye, yon madan marye, e menm lèzanfan. E toutalè n gen pou n wè efè negatif. E sa menm rive, se pa sèlman nan vi santimantal, si w pèmèt ke mwen ouvri parantèz sa a, rezo sosyo menm redui moun nan vi de priyè li. Sa se yon gwo bagay ke li ye, piske se pa sijè sa n ap devlope, men li trè enpòtan pou mwen te di sa, anpil moun jodi a ki pèdi dimansyon oubyen ki pèdi gras, ki pèdi benediksyon, se tou senpleman rezo sosyo. Sa n rele, sorry, sa n rele telefòn nan, donk moun yo mal itilize. Donk, gade pou n wè lè pa t gen telefòn an vòg konsa, kòman ke jèn fi, jèn gason, les amoureux, les amoureuses, fanmi yo, relasyon yo, te gen mwens pwoblèm pa rapò de jodi a. Mwens pwoblèm. E se pou sa m ap vrèman limen pwojektè m nan a tout nivo pou kèlkeswa moun k ap tande m la sou ebyen gran boulva Juvenil pou yo kapab konnen ke rezo sosyo nòmalman si w pa prete atansyon avè l w ap fini pa detwi relasyon ke w genyen. E jodi a anpil mesye marye madan marye si n ta fè yon mikwo twotwa yon bagay de grande envergure yo ta di w kòman ke moun yo pèdi mari yo, yo pèdi madanm yo paske yo te tèlman akwo avèk rezo sosyo. E satan le dyab itilize telefòn menm ebyen pou detwi relasyon. Men banm pou moun pa konprann map di pa itilize rezo sosyo, banm nòmalman fè kèlke itilite rezo sosyo kapab ebyen pote. Paske m pap vini pou m di w men deriv rezo sosyo bay, men li gen anpil itilite. Pa egzanp, rezo sosyo avèk yon telefòn, ou kapab pale avèk fanmi w. Pale avèk fanmi w, ekri l, sa kapab rive tou ou itilize apèl videyo. Sa vle di sa n ap fè la, jodi a, gade kote chaken de nou ye, Kanada, Lèzetazini, Brezil, Meksik, Repiblik Dominikèn, donk dorizon divè, e nou konekte. Sa se ebyen byenfezans rezo sosyo. Li moun kapab fè gwoup familyal. Gen anpil nan nou la, nou gen gwoup familyal. Manman nou, papa nou, frè, sè nou, nou pa bezwen t ap viv menm kote avèk yo, men chak maten nou gen nouvèl tout moun. Nan yon sèl, sa vle di minit, sa vle di tout moun konekte, nou gen rezon. 2, 2, 2. Li, rezo sosyo kapab ede w fè yon devwa. Sitou lè jèn, lè etidyan, yo gen dwa bloke avèk yon bagay la, y al Google. Sa vle di ke sa a, se byenfezans rezo sosyo yo. Li kap, rezo sosyo pèmèt ke ou se yon moun ki kiltive. Gen bagay nan yon domèn, sa vle di ke ou pa t konnen, e rezo sosyo a lèd de, pa egzanp, yon fòmasyon yon moun te fè, ou kapab nòmalman pran kònesans sa. Si w pèmèt mwen, gen yon tèm, alò, Andaïka kapab ede m avèk li, elektwoforèz. Se yon tèm mwen di ki kapab parèt un petit peu ambigu, ebyen pou anpil moun petèt k ap tande m, men elektwoforèz, se avanyè m ap dekouvri, mwen tou fon ti ouvri parantèz la, paske sa enpòtan. Èske nou konnen, mes chers amis, avan menm 2 moun marye, yo ta sipoze fè yon dyagnostik elektwoforèz? Poukisa? Paske anpil fwa ou konn wè moun yo marye, men yo fè timoun, timoun yo tonbe malad. E egzamen sa trè enpòtan pou kapab fè l, paske moun yo kapab genyen de gwo konsekans nan lavi yo. Brèf, m fèmen parantèz la, men m te vle sèlman atire atansyon si nòmalman e nou pa t an konnesans de egzamen sa avan 2 moun marye. Donk, Bitlò, ou tande, sa vle di ke n ap viv nan yon mond ki eklere e nou pa ka fè bagay yo nenpòt ki jan. Donk, rezo sosyo, revenons à nos moutons, gen moun ki li pèmèt ke a distans yo ye lakay yo, yo kontwole kay yo kote yo ye a. Yo mete kamera. Rezo sosyo ankò li pèmèt ke, ebyen, ou kapab, ou pa t janm nan kwizin. Sepandan, ou kapab prepare de nouvèl, wi, wi, okenn pwoblèm. Sorry. Ou kapab prepare nouvo pla. Pa egzanp, moun nan kapab ale sou YouTube, epi li gen dwa pa t janm konnen kòman pou prepare, m kapab di ke yon foufou. Epi l ale, li prepare yon foufou. Donk, rezo sosyo ankò, li pèmèt ke nou, moun yo, mari, madanm, kapab gade yon film ansanm. Tout sa yo, se byenfezans rezo sosyo. Avan menm pou m di kwakseswa, se pa paske mwen kont rezo sosyo pou rantre nan relasyon an, men m di w yon verite, kote ke jodi a, rechèch ke ou fè, ki kapab kondwi tèlman deriv nan de moun ki renmen, pèmèt ke moun yo, yo pa kenbe, ebyen, lanmou an. Alò, mentenan, ou kapab di, men Peterson, kisa k kapab rive, ki deriv menm ki kapab rive lè moun yo akwo avèk rezo sosyo? Anpil fwa, m ap vrèman itilize yon langaj vènakilè pou nòmalman sa m ap di a l kapab fè tach duil, paske li pa egzanp de pèsòn. Lè ou pa rive ka kontwole rezo sosyo a, li fè w fè sa ke ou pa t dwe fè. Li fè w di bagay ke w pa t dwe di. Li fè w gen konpòteman ou pa t dwe genyen. Donk, rezo sosyo, 1, li vin pèmèt ke nou etranj. Sa kapab rive w ap viv avèk yon moun, rezo sosyo pèmèt ke nou tèlman etranj. Paske chak moun nan yon telefòn. Rezo sosyo pèmèt ke moun yo pa aji avèk kalite nan relasyon yo. Tan pou ta bay swa a fiyanse a oubyen gason oubyen fi a, ou vin pa bay li, kounye a ki moun ou bay tan? Se rezo sosyo oubyen avèk yon lòt moun ke ou pa menm konnen ki a distans. Alò ke moun ki nan vi w la, ou bliye ba l tan. Se menm jan m ta kapab pran yon tib oubyen yon koubèlann, epi presyon l ta sipoze bay la, si li gen twou, si gen twou nan koubèlann nan, men letan pou dlo a rive pou l ponpe, li p ap vin avèk presyon. Enben, se menm jan. Lè ou konnen w gon moun nan vi w, ou la sou rezo sosyo, w ap pale avèk lòt moun, sa vin pèmèt ke relasyon w lan pa efikas. Relasyon w lan, li pa nòmalman dinamik. Sa k fè sa? Paske gen moun ki gen koneksyon. Se menm jan avèk yon Wi-Fi. Plis ou bay moun koneksyon sou Wi-Fi la, se plis a vitès li ta sipoze rive a, li pa rive. E jodi a, n ap klewone o e fò pou nou di avèk tout moun ki gen yon relasyon, pa kite rezo sosyo pwodui deriv nan relasyon an. Rezo sosyo, li pa sèlman di sa n sot di yo la, men li fè pèd de dyalòg. Li fè moun nan pèdi dyalòg avèk fiyanse l, gason ke l fanm. Sa vle di, anpil fwa, fi a gen dwa ap chèche kominike avèk nèg la, nèg la li menm, sa vle di ke li swa l ap fè yon lòt bagay, li adone l avèk lòt moun ke avèk moun ke li gen relasyon. Ban m di sa, jodi a, èske nou konnen rezo sosyo, li pèmèt ke li redui konsiderableman menm sou kapasite entèlektyèl nou? Nou tèlman itilize rezo sosyo, sa kapab rive w ap ekri yon mo, ou menm bliye kòman òtograf mo a ye. E non sèlman sa, menm pou moun ki pral gen timoun la, si timoun ou ap itilize rezo sosyo, antre parantèz, ou bezwen make sure pou konnen ki kalite de pwogram ke nòmalman w ap bay timoun nan, swa sou iPad la, sou tablèt la. E toutalè nou pral di kisa statistik ki pouse ki pou di nou nòmalman, e men kòman nou sipoze, ebyen, jere timoun yo avèk sa ke y ap fè a. N a va vrèman eskize mwen paske m ti pe pèdi e konsantrasyon paske m tèlman gen moun k ap fè m sin, n a va vrèman padone m, n a va vrèman padone m. Rezo sosyo, li pèmèt ke de jèn yo ki renmen deriv ke li pwodui, ou kapab sezi wè moun yo tonbe nan pònografi rèd, passez-moi l'expression, tonbe nan gade fim pònografik. Sa se kòm yon flewo ke li ye jodi a pou lè jèn. Lè w panse jèn nan, sa vle di ke li lakay li, li nan chanm li, l ap regle lòt bagay, men poutan, li vin tankou yon dwòg pou li, li pa ka pase yon jou pou l pa gade yon sekans pònografik. E tout sa yo se deriv k ap rantre, ebyen, nan relasyon an pou de moun yo. Rezo sosyo, yo pale pou yo di ke le corps de l'homme li sekrete yon bagay yo rele melatonin. Paske kò ou bezwen, ebyen, ou kapab repoze, e limyè ble ou wè ki nan telefòn nan, oubyen ki nan ekran w ap itilize a, li pèmèt ke afòs ke w ap gade ekran, ou vin pa ka dòmi. E ou konnen sa sa vle di lè w pa ka, lè w pa dòmi, li pral vin pwodui yon sòt dobezite lakay ou. Paske lè w manje, ou pa fè dijesyon, kò w pa travay byen, ebyen, ekout byen, ou pral gen lobezite ki rantre nan ou menm. Donk, lobezite, se yon bagay ki terib, paske ou pa dòmi ase, ou pa fè dijesyon ase. Paske gen moun ki fè plis ke 7 è nan telefòn, li pa fè mouvman, li konsantre l dirèkteman, ebyen, avèk sa m sot di yo la, swa Facebook, swa Twitter, swa Instagram, swa Snapchat, swa m pa konnen sa l itilize a, li vin deveni yon moun ki akwo ladan l. E l pa sèlman pwodui sa, li pwodui dyabèt. Mentnan, mes chers amis, kòman w konprann avèk tout kalite de maladi sa yo, epi kounye la w ap mennen yon relasyon? Ou vrèman imajine ki sa k kapab jwenn ou demen? Hey, pa di m ke ou konnen yon nèg ki dyabetik depi nan renmen, k ap bay pwoblèm, ou pral marye avèk moun sa. Ou konnen yon moun, sa vle di ke ki gen pwoblèm, m kapab di pwoblèm kwonik, pandan w potko marye avè l, afòs ke li itilize rezo sosyo, li pran maladi sa, mentnan ou pral marye avè l. Donk, se son dè deriv ki genyen nan relasyon yo, ke moun yo tèlman itilize rezo sosyo, yo pa menm prete atansyon. Donk, ki, m kapab di, deriv rezo sosyo genyen ladan l. E le telefòn a, afòs ke w ap itilize rezo sosyo, li amne la nèvozite. Moun nan toujou ap enève, li fè moun nan pa genyen yon metriz de swa. E de jèn ki renmen, de moun ki ansanm, nou pa ka pa gen metriz de swa. Nou pa ka ap enève toutan. Paske moman ke nou renmen an, se moman pou nou kapab mete nou kòrèk, moman pou nou kapab òganize nou. Ah, fòmasyon kòmanse wi. Donk, e m ap di avèk tout jèn k ap tande m la, si w se yon moun, ou wè ke se pa nan telefòn w ap travay, se pa sou rezo sosyo ke w ap travay, paske gen moun, li itilize rezo sosyo anpil paske se nan domèn sa ke l travay. Si w wè se pa nan domèn sa ke w ap travay, priye le syèl pou w kapab nòmalman sòti nan dwòg sa. Paske to ou ta ou pral fini pa, ebyen, viv de moman tèrib nan lavi w. E menm Mark Zuckerberg, ki se pdg Facebook, si w fè rechèch sou Mark Zuckerberg, mande kòman li itilize rezo sosyo, y ap di w, ekout byen, ey, se pa tankou jan jodi a anpil jèn yo fè l la. Gen moun nan, sa vle di ke avan l leve, li leve le maten, avan menm ke l fè kwakseswa, se telefòn nan ke l pran, li sou rezo, li fè konbyen è de tan. Li gen bagay enpòtan pou l ta regle, li fè konbyen è de tan sou li. Se pa, e pa ni travay li, se pa ni yon bagay ke l ap aprann, men se li, m kapab di, yon galvodaj de tan. Men, èske w konnen lòm nan menm, ou gen yon bagay lakay ou ki atire plezi sa a? Donk, sa yo, ce sont des mauvaises influences, deriv ki kapab pèmèt ke nan quelques années plus tard, ou pral regrèt le fait que ou te deveni yon accro sou rezo sosyo. E jodi a, menm timoun yo, m ap di sa, e fò n klewone o e fò, jodi a, èske nou konnen gen de je, gon je ki rele Fortnite. Fortnite, yon je ki pèmèt ke timoun tiye tèt yo. A fòs ke y ap jwe l, l ap kondui yo nan yon sikwi o pwen ke timoun yo tiye tèt yo. Fortnite. Rezo sosyo kapab kondui deriv kote ke men ou menm ki te genyen, pa egzanp, yon èks. Pandan w gen èks la, epi yon lè ou, sa vle di ke yon moun ou pa t gen kontak avè l, men ou tèlman vin rive yon moman ou sou rezo sosyo, ou pa gen anyen pou w fè, epi ou gon bagay k ap atire w pale avèk moun. E anpil fwa ou pale avèk moun, ou di bagay ke ou pa t sipoze di. Epi ou tande yon kout, hello! Epi ou tande hello. Epi mesaj kòmanse ap monte, comment tu vas? Est-ce que ça va? Ça fait un bail, ça fait longtemps. Avèk ou menm ki gen mennaj la, ou menm ki gen fiyanse a, ou menm ki gen mari w, ki gen madanm ou. Epi ansyèn relasyon kòmanse ap fè sifas. Epi afòs ke n ap pale, lè w gade ou wè mesaj, sa vle di ke kò nu ap monte, echanj SMS ap fèt. Ekout, sa vle di ke la ou kòmanse rive nan yon nivo ke ou pa t dwe franchi. Donk, alò, m ap di avèk tout jèn e ankò yon fwa k ap tande m la, sosyete aktyèl sa sòti ladan l. Paske sosyete aktyèl sa pèmèt ke jodi a la, rezo sosyo nou anjandre dèyè, nou anjandre de relasyon ki pa fonde sou anyen ditou. De relasyon ki pa gen okenn fondman. De relasyon ki nòmalman e konstwi sur le mensonge. Deriv, sa vle di ke ou wè moun nan kanpe dèyè yon foto, yon foto, yon foto, yon foto shoot la, epi yon photoshop la, epi li montre w ke l bèl, alò ke moun nan pa gen anyen pou wè avèk bote sa. Epi sa w tande a, moun yo, yo rankontre, oubyen se te nòmalman, m kapab di ke se te nòmalman e mekòp, konprann moun nan te bèl, li pa t janm wè l de fason natirèl, ebyen li vin sezi wè, lè l kòmanse ap frekante moun sa, moun ke l te konn wè sou rezo sosyo oubyen nan telefòn nan, oubyen sou Facebook, sou Messenger, WhatsApp la, se pa t moun sa. Paske jodi a medam yo dòmi tou mekòp pou yo kapab parèt bèl, yo pa parèt de fason natirèl. E nan tan k ap vini yo la, n ap asiste avèk chak jou de relasyon ki p ap kanpe sou anyen ditou. Moun yo ap marye men y ap divòse, ap gen anpil divòs, ap gen anpil deriv. Paske ou pa kab konstwi yon relasyon, sa vle di ke sou rezo sosyo sèlman. Donk, e nou vle pou moun yo kapab remedye avèk sa. Donk, mes chers amis jeunes, an nou nòmalman pa kite deriv sa penetre nan lavi nou pou nou kapab, ebyen, mieux itilize rezo sosyo. Rezo sosyo kapab pèmèt ke ou regrèt ou. yon gwo deriv. Sitou jodi a, lè moun yo ap itilize foto nu voye bay swa sou WhatsApp oubyen sou Messenger. Èske w te konnen tout imaj ke w ap itilize yo pa pou ou, gon sèvè ebyen ki kenbe yo pou ou? Gon lè y ap rale l ba ou. E m pa vle pou plonje nan yon basen de regrè. Si w te konn fè sa, stop! Paske rezo sosyo pa jan ke w konprann nan. Piga w konprann sa vle di ke gon bagay ki w ap, gon privacy ladan l, gon bagay ki private. Non! Pa gen anyen ki prive vre. Pa gen anyen ki prive. Alò, mwen tou ap ouvri parantèz la pou mwen di avèk paran yo, manman yo, papa yo, pou nou kapab montre timoun yo kòman pou yo kapab itilize rezo sosyo. M pa konnen, m ap fè yon ti kanpe la si gen kesyon. M vrèman, m vrèman te di frè m Butler sa, m tèlman gen de siy k ap fè m siy pou m kapab vini. Jan m di a, si gen de kesyon, bon m fè yon ti kanpe la, avan menm ke nou kapab fè yon ti avanse e pou nou konkli. Mèsi, mèsi Prez, mèsi Peterson pou bèl devlopman sa. E franchman, m tèlman pran nòt paske bon, m konnen kot Jacob mwen ap soti, so fò m prepare m. Donk, pou m kòmanse itilize rezo sosyo yo a bon esyan, ok? Paske si jis Dubai, you know, fò m konn kijan pou m ba l love la avèk telefòn nan etou. So, m pa konn si gen kesyon pami nou. Mèsi deja a tout moun ki still rete branche, k ap tande e frè Sonia ki avèk nou, nou kontan wè w, Edline Pierre, Jean Evens, Chednov, Pierre Thibault, Gustave. Donk, si gen kesyon, nou mèt ouvè mikwo nou, dizon leve men nou anvan pou m ap pran nou, pou nou kapab poze kesyon yo, ok? Alò, m vrèman ekskize m ankò une fwa, paske m ap fè yon travay tèlman bakle, yon travay tèlman bakle, e jan m te di a, m pa t vle pou m te rate randevou a, m te vle pou m te kenbe pawòl mwen, mwen menm, sensèman, m pa t vle l konsa, paske se yon sijè ki vrèman te enterese mwen, rezo sosyo a, deriv ki gen pou lè jèn, men m te di frè m Butler sa, m pa t vle pou m pa t reponn avèk randevou a, epi mwen nòmalman e fè kout pou m kapab donk ofri moman e m genyen tèlman e donk urjans pou m kapab deplase. Donk lè kesyon, m ap tande yo epi pou nou kapab. Ok, good. Mèsi. Mèsi pou konpreyansyon. Wi, wi, on te konpran pafètman, nou konprann e vrèman mèsi paske ou onore, ou fè ak de prezans ou, ou onore di dizon ke n te genyen yo. Donk, mèsi bokou. M jwenn yon kesyon e moun nan di ke gon seri de live sou TikTok ki titre live selibatè. Aparaman, se kòmsi yon moun ki selibatè vini pou ka wè si w jwenn yon moun, yon konjwen, etsetera. Fèk, èske yon moun ki selibatè ta sipoze ale sou live sa yo? Nòmalman, nòmalman, m ap di w onètman, m ap di w onètman, m pa konn anyen de TikTok. Onètman. M pa genyen l, m pa konn kòman l fonksyone e m pa chwazi al gade sa l genyen pou l pa atire m paske selon sa m aprann se vrèman youn nan rezo yon galvodaj de tan. Yo di m lè w parèt sou li e kòmsi w ka sezi wè ou fè 2 a 3 zè ou pa menm teni kont. E m pa swete viv moman sa yo pou m ap pase 2 3 zè sou rezo sosyo. Hey! M pa swete pran konprime sa. Donk, e entènot la, sensèman, m pa konnen l, m pa ka reponn yon bagay ke m pa konnen. M pa konn anyen de TikTok. Sof ke sa m konnen, jodi a pami lè rechèch ke m t ap fè sou li, pami lè rezo sosyo, se youn nan rezo ki plis itilize aktyèl la. Se youn nan rezo ki plis itilize. M kwè ke li gen anviwon de 300 milyon, 300 milyon abòne la. Gen 300 milyon abòne. Sa vle di, kòm yon rezo ki pa gen anpil tan, se trè enòm. 300 milyon abòne, moun k ap swiv li, k al ladann, k al ladann anpil. Donk, pou enfo, yo di ke kalite moun ki itilize rezo sosyo, alò, m gen pwoblèm limyè, kote m nan la, m gentan gen pwoblèm limyè. Kalite moun ki itilize rezo sosyo, m pa vle gen pwoblèm avèk lè fanm, yo di ke fi yo itilize rezo sosyo anpil ke gason yo. E sa pèmèt ke w ap wè yo toujou ap kreye zen sou rezo yo. E anpil fwa mesye yo yo gen ti pwoblèm avèk sa. Donk, brèf, entènot, m pa ka di anyen sou TikTok la, se sa ke m kapab di. Men, osi lontan ke m pa di yon moun pa itilize nenpòt ki rezo. E pa sa m di non, m pa di yon moun pa itilize. Men fè an sòt ke rezo ke w ap itilize a, ou itilize l a bon esyan pou l pa pwodui deriv, ebyen nan lavi w, oubyen si w gen yon lòt moun nan lavi w, pou l pa pwodui deriv nan lavi lòt. Parfait, merci beaucoup, merci Prez, m vrèman kontan repons la, paske an menm tan tou rete onèt, ou pa twò konnen, ou pa envante anyen, se trè byen, trè pwofesyonèl. M kwè gen yon moun nan chat la ki di ke l pa gen menm ide avèk prezidan, m pa gen pwoblèm, n ap priyorize repons prezidan dabò, pi aprè n ap ba w chans pou kapab pale, eksprime w. Autre chose, mwen, m te ka jis pote ti pwen pa m sou kesyon moun nan poze a. M konn pase sou TikTok, m konn pase sou yo, m gon ide de yo. Moi, personnellement, je n'aime pas trop le vibe de TikTok. Dans le sens que, e kòm se yon bann moun ki chita la, y ap pale, you know, pa vrèman, pa wè, se pa vrèman yon konvèsasyon ki kondwi, ki vrèman, you know, pa tout tan, antouka. Majorite nan sa moun ap, nan sans sa pale a. E m ta va di, fò moun sa fè anpil atansyon. Paske ou konnen se rezo sosyo, moun yo ka, pafwa moun ou wè a, e pa moun sa, e pa sa li ye vre. M pa di ke li enposib, paske on s'entend ke, you know, sa ka rive, men li pa osi fyab ke si, pa egzanp, ou te wè yon moun anfas, ke w rankontre l an fas a fas, nou pran randevou, nou al nan restoran, nou chita, nou pale, epi nou gen yon konvèsasyon an de adilt. Ou konprann? Fè k sa, se menm jan relasyon, kòm si sou rezo sosyo, ou wè moun nan sou Facebook, ou pa konnen l, epi nou jis tonbe renmen. Donk, fò n vrèman pridan. M pa di ke li enposib, men fò n vrèman pridan. E le pousantaj de moun ta va di ki reyisi yon relasyon sur les réseaux sociaux, grâce aux réseaux sociaux, li kanmenm minim, ok? Genyen ki fè l, men li kanmenm minim, ok? Fè ke, se sa. Donk, se jis pridans. Pridans, tout sa w ap fè, pridan ladan l, epi se sa. Alò, sou sa ke ou di a, Andaïka, mwen menm, m pa gen yon pousantaj ke m pral ankouraje pèsòn moun ki la al konstwi yon relasyon seryez sou rezo sosyo. M p ap ankouraje pèsòn moun. Paske, konesan jan relasyon fèt, kòman ou fè pral lage destine w oubyen ou pral viv avèk yon moun pou lavi, ou konstwi l sou rezo sosyo? Rezo sosyo, se le décor à l'envers. Sa petèt ou wè anfas ou a, se pa sa la reyalite. La reyalite ale, sa vle di ke bagay la ale bokou pli pwofon. An nou di ke, men, mentenan m la, m ka di m nenpòt ki kote. Kisa k ap idantifye w, k ap di m pa la vre? Donk, jèn yo, ankò yon fwa, an nou trè trè pridan. Anvan menm ke w ta konstwi yon relasyon sou rezo sosyo, fò w ta reflechi, ou tèlman reflechi o pwen ke ou vin pèdi gou, ou vin pèdi apeti relasyon sa. Donk, pridan, pridan, m panse ke mennen anpil enfòmasyon, m ta va di ke Google moun nan, Google li, Google, Google, Google moun nan, chèche enfòmasyon, mennen ankèt pou konnen an reyalite, èske avèk moun sa ke w ap pale a, moun sa w wè a, èske an reyalite se li menm li ye vre? Paske gen dwa gen yon fas kache de moun nan ke w pa menm panse, ou pa menm imajine. Fè k se sa. M renmen, jan m di nou an, m renmen jan prezidan te vin mennen sijè a. Li vrèman bay les avantages et les désavantages de réseaux sociaux. Donnez-moi juste quelques secondes. Alors, voilà. Bon, ok. Donk, se sa, fè k les bons et les mauvais côtés. E youn nan bon kote yo te bay yo ki te vrèman enteresan, paske nou konnen avèk deplasman anpil moun ki an Ayiti, pou, ou konprann, pou rezon kèlkonk, sekirite, etsetera, vin fè anpil fanmi oblije divize. Pi donk nou tout moun vin tonbe, bon, bann moun ki vin tonbe nan relasyon a distans, ok? Hello, manman. Ok, donk vin gon bann moun ki tonbe nan relasyon a distans, e sa fè ke gras o rezo sosyo, omwen yo kapab rete an kominikasyon. Fè k mwen, m ta renmen, m t ap gon kesyon, se kòman antanke, ok, jèn kretyen oubyen kretyen an jeneral, ok, ou nan relasyon a distans avèk yon moun, men kòman pou kenbe yon sèten pureté nan relasyon sa? Paske m wè kanmenm gon fleo ki ase ki ase frekan, se moun, pa egzanp, ou gen dwa renmen a moun nan epi tou l ap mande w nude, l ap mande w dis, l ap mande w yon seri de foto ki yon ti jan jenan, ou konprann? Donk, kòman antanke, ou konprann, antanke kretyen pou kapab vrèman gen yon relasyon a distans, sèt, men kenbe yon sètèn pureté, yon sètèn, you know? Se sa, ou konprann sa m vle di? Mèsi, Andaïka. C'est une très belle question. C'est une très belle question. E m si e sèten gen anpil moun k ap poze l, k ap di men, kòman m ap fè gen yon relasyon avèk yon moun, sa vle di ke pou m pa mande l foto toutouni, pou m pa mande l si, pou m pa mande l sa, pou m pa mande l dis, pou m pa mande l dat. M ap di 1, youn nan bagay, youn nan, m kapab di youn nan gwo mal ki genyen se ke w ap itilize yon bagay ki tèlman danjere, ou pa konnen l. E si w te konnen l, ou pa t ap menm oze pou w ta mande moun nan voye yon foto toutouni ba ou. Mwen repete ankò, se paske w ap itilize yon bagay ke ou pa menm konnen, ebyen tout. Alo, Chris, nou pa tande w non? Èske se mon entènèt oubyen lentènèt? Danje ki gen ladan l. Sa vle di antanke èt, antanke èt imen. M ap di nou de gras, mes chers amis, de voye pati. M ap menm antre pou m di, moun ki respekte tèt li sansib pou moun ki nan vil la, li pral dakò, li pral dakò pou nòmalman moun sa, moun ke l renmen voye yon foto ni ba li, alò ke li pa san savwa pou konnen kèlkeswa imaj ke w voye, imaj la reyèlman li pa prive, li pa pou ou. Li pa pou ou. Paske gen sèvè ki nòmalman stoke kèlkeswa imaj. E se pou sèt rezon, kite m di Facebook, ou gen dwa sezi wè yon foto ke w te fè pandan 7 an, 8 an de sela, epi Facebook raple w souveni sa. E yo menm di genyen, gen travay ou al ladan l. Avan menm ke ou antre ou penetre nan travay la, yo al tcheke ki kalite de moun ke w ye sou rezo sosyo. Donk, ou imajine w, ou pral pèdi yon travay paske ou te konn komèt betiz sou rezo sosyo. Donk, m pa bezwen mande kòman refleksyon w ap reyèlman trè movèz an se sans. Alò, m konprann emosyon w kapab pèmèt ke w mande moun nan foto nu, men kite m di, reflechi anpil pou konnen èske se la bòn desizyon. Èske ou sipoze kite moun nan fè sa oubyen ou pa sipoze kite l fè sa? Donk, si ou pèmèt mwen, m kapab reponn konsa. Parfait, je suis vraiment satisfaite de la question, de la réponse. Et aussi, juste pour ajouter un peu, pafwa ou konnen gen de moun ki tèlman, tèlman pwofesyonèl, ba yo gen dwa di, ou pa bezwen voye foto ni videyo, men an di pandan ke yon apèl ka fèt konsa, yon konvèsasyon ka fèt, epi yo di nou, mete yon ti bout bagay, epi fè l, ba, you know, danse, patati patata. M ta renmen nou konnen ke menm a sela, sachez que menm si se yon apèl n ap fè sou rezo sosyo, yo anrejistre, ok? Apèl, sa n ap di, sa k ap, sitou apèl videyo, etsetera, tout bagay sa yo anrejistre, yo gen de kòd ke yo ka dekripte, dekode, etsetera, ok? Donk, fò n vrèman fè atansyon. Fè anpil atansyon. Se pa sèlman paske n ap pran foto, nou efase foto a ke l efase, non, li toujou la. Yo, li toujou la, ok? Yo ka retrase de bagay ke nou fè des années, des années de cela, ok? Faites vrèman atansyon. Donk, merci beaucoup, Pez, pou M pa konnen, Daïka, m pa konnen èske gen kesyon ankò paske je dois vider les lieux. Ok, y a pas de problème. Jusque là, j'ai pas de question. Èske gen lòt moun ki ta vle gen kesyon a men leve konsa? Èske nou gen kesyon? 1, 2, 3, 4, 5. Ok, parfait. Je n'ai pas de question. Pez, honnêtement, franchement, de tout notre cœur, nous te disons merci. Président Germéus, merci vraiment pou... Si nou mwen rele président, paske se président jeunesse, ok? Désolé, guys. Non, toujou rete. Donk, merci beaucoup pour ton temps, merci pour le sacrifice que tu as fait. E nou konnen ki jan sitiyasyon ye. Donk, vraiment, merci du fond du cœur. E jan w konnen lan, panèl la ap toujou la pou ou. Si toutefois ta vle etofe plis sou sijè a, la quotidienne liberté. Wesley, s'il te plaît, fèmen ton micro. Donk, la pantè verte. Ok? Mèsi bokou, Prez. Donk, souple, alo, pale kounya. Dakò, mèsi. Mèsi Andaïka, e vrèman, vrèman mèsi a tout ekip la, Buclore Deville, Élisée Joseph, mèsi avèk Chednor Siméon. Donk, ankò yon fwa, m santi se yon travay ki bakle, men kòm je disais tantôt, je dois partir parce que m te vin reyèlman gen yon aktivite ki vin parèt de fason spontane. Le président m'avait parlé, ça fait très longtemps concernant ce sujet. Men, donk, si va lavi, se konsa sa ye. Anpil fwa, ou te gen dwa panse ke tout bagay pral kòrèk, epi à la dernière minute, donk, vin genyen yon enkonvenyan. Donk, m te sipoze pa t la. Men pou m te reponn reyèlman, m pa t vle, ebyen, boude randevou a, paske sa fè trè lontan ankò, mwen di ke kèlkeswa jan sa, li koute m, li koute mwen bra, donk, je dois faire les efforts, tous les efforts possibles, je dois faire feu de tout bois, ebyen, pou m kapab nòmalman, ebyen, onore prezans mwen e de, m kapab di, moman sa. Ankò, mwen remèsye nou. Merci beaucoup et on se dit au revoir. Ok, au revoir et à la prochaine. C'est pas la dernière fois. Et bon succès pour ta prochaine activité. Puis que le Seigneur te bénisse. Merci beaucoup. Merci. Bye. Ok, donk la n ap fè plas a Wensley ki te gen yon pwen. Donk Wensley, w a eskize nou paske jan ou wè la, konferansye nou an te oblije ale paske li te vrèman gon lòt aktivite pou l ta reponn. Fait que là, tu peux poser ton point. On va discuter de ça ensemble. Et donc, ça va être comme ça. Fait que, Wensley, je sais pas si tu es encore là, si w la toujou, ou ka jis ouvè mikwo w la, oubyen si w vle ekri nan chat la. I mean, ekspoze pwen an, epi n ap kontinye diskite sou sa. E, ya, dezole, sepandan m te anvi fè pwen an pandan konferans la te la, paske se li menm ki t ap etale sa l t ap di yo. E, mwen, anfèt, mwen gen yon ide ki konplètman diferan de sa mesye a t ap di a. Poukisa? Se menm jan, m sonje nan ane 2014 oubyen 2015, Trodemix te soti yon mizik. M pa sonje si se te ane sa yo, men se te nan epòk sa yo ki te rele Fè Wana Mache tou sa. Anpil moun nan sosyete a t ap kritike Trodemix, ba vwala, l ap e degrade fanm, yon pakèt pwopo, yon pakèt feminis. Men san ke tou, yo pa teni kont, se yon ansanm de bagay ki te deja la, Tony Mix vin ekspoze. Men tout moun fè kòmsi yo pa t konnen si, ya, si yo nèg sou bò. Men, yon pakèt moun fè kòmsi yo pa t konnen si sa te deja la. Ban m pran, ban m fè yon ti rapèl sou sa patnè a, sorry, sou sa mesye a te di an. Ofèt, li di konsa ke rezo sosyo vin favorize moun ensilte w, rimè, rimè e pèt de dyalòg, redwi kapasite entèlektyèl, tou sa. Yon pakèt lòt bagay. Mwen menm, mwen pa fin dakò avèk sa. Paske nòmalman, byen avan rezo sosyo, yo te egziste, bagay sa yo te deja, bagay sa yo te deja la nan sosyete a. Men rezo sosyo vin ekspoze de fason, m te kapab di sanglant, sa k ap pase yo. Kèt m pèdi sou mwen. M pèdi sou mwen la. Yeah. Nou tande m? Wi, nou tande w, wi. Ok, yes. An fèt, m te pèdi zoom nan. Yeah. Rezo sosyo, jisteman, yo vin, on ti jan vin ekspoze sa k ap pase yo. Menm nan zafè relasyon amourez tankou lontan, pwoblèm sa yo te deja egziste deja. Men, li vin sou yon lòt fòm. Pa egzanp, yon moun ki t ap viv dan lèzane 50, li te ka toujou nan yon relasyon avèk moun nan epi l ap sibi e, ban m di, dèzak distan avèk patenè li. Pa egzanp, moun nan te ka toujou nan kay avèk moun li, epi kòm pa t gen rezo sosyo, zanmi l vin wè l lakay la, li fè tout jounen an ap pale avè moun nan salon, epi li meprize madanm li nan kay la. Bon, kounye a, kòm avèk rezo sosyo, bagay la vin pi fasil, deplasman pa bezwen fèt, e fenomèn nan vin, non, li pran yon lòt fòm, men se pa rezo sosyo ki vin avè l reyèlman vre. E ban m talè, paske m te ekri bagay yo, chak m soti sou WhatsApp la. Li te fè yon lòt pwen avèk dyabèt, tout sa. Youn nan premye koz dyabèt se sirpwa, e m pa vle pou m ajoute m, sedantarite. Men sedantarite a, li pa reyèlman lye avèk telefòn. Byen anvan telefòn egziste dan lèzane 1950, sedantarite egziste depi lemonn è monn. Depi byen lontan, sa egziste. Telefòn nan ka plis vin fè ke bagay la vin plis fasil, moun nan jwenn yon lòt lwazi. Li chita nan telefòn nan, men se pa reyèlman telefòn nan ki pwoblèm nan. Byen okontrè, pou mwen menm, m pa di konsa ke teknoloji a, olye de rezo sosyo, ban m di teknoloji, teknoloji a pa genyen de konsekans negatif sou vi nou. Mwen p ap di sa, men m ap eseye di nou de preferans, ann pa eseye pran yon seri de bagay ki te egziste deja byen anvan rezo sosyo vini, ki vin ekspoze sa, omwen ki vin fè l yon pwoblèm sosyetal, ann pa eseye lage chay la sou rezo sosyo a. E m panse jiskaprezan, si yon moun byen itilize rezo sosyo yo, l ap pote plis avantaj ke konsekans. M ap redi sa m te di ankò, si yon moun byen itilize rezo yo, l ap pote plis konsekans ke, l ap pote plis konsekans pozitif ke negatif. E m panse se pwen pa mwen sa ye. E mwen pa totalman fin dakò avèk premye entèvansyon an. Dezole pou lapsus yo. Se vrèman difisil ant anglè e franse. Non, non, se kòrèk, y a pas de problème. Yeah. On te comprend. Donk, mèsi Wensley pou pwen sa ke ou apòte a. E mwen renmen lefèt ke ou di ke teknikman, tanktèl, se pa kòmsi se rezo sosyo a ki koze sa. E sa m, anfèt, sa raple m yon vèsè m sonje ki te toujou di w ke rien n'est nouveau sous le soleil, ok, nan Eklezyas, youn nan chapit yo, m pa sonje ki mo egzakteman, ke rien n'est nouveau sous le soleil. Donk, menm yon bagay ou wè k ap repete la, se yon bagay ki te la depi digdantan, pafwa li vini sou divès fòm, ok, sou yon fòm diferan, ok. E, tankou pa egzanp, ann pran egzanp senp, jan lontan idolatri, idolatri gen moun, se te, ok, al met pye, al met ajenou nan ti pye sen, bagay sa yo. Men kounye a, telefòn ou ka sèvi yon sijè didolatri. Pitit ou ka tounen yon objè didolatri. Èske w konprann? Fèk wi, m vrèman konprann pwen ke w ap met dan le sans ke rezo sosyo a, se pa li menm ki mennen bagay la antanktèl, paske a la baz, li te gentan egziste deja. Men se de vwa ke, ok, rezo sosyo a, ann ta di, rezo sosyo ou teknoloji an jeneral vin fasilite l, oubyen vin fè l pi fasil. Paske, wi, n ap pale de rezo sosyo, men nou ka wè l dan le sans de teknoloji an jeneral. Li ka pa fòseman sèlman Facebook, Instagram, men li ka telefòn, li ka yon tablèt, li ka yon gadget, nenpòt ki gadget li ye a. Ou konprann? Epi, sa m t ap di se ke nou toujou wè ke, jan yo di la, teknoloji an swa, kèlkeswa teknoloji ke yo kreye, lòm an jeneral toujou ap chèche inove, envante de nouvèl choz ki pou rann lavi lòm pi fasil. You know, lontan si w te bezwen, pa egzanp, al Miami, fò w te pran bato, w ta fè plizyè jou nan wout, ou konprann? Men kounye a ou ka jis pran avyon epi, depandaman de kote w ye a, sa te pran kèlke zè. Fèk wi, sa te fasilite lavi, men an menm tan, gaz a efè de sè k ap degaje nan lè la, you know, li pa fin avantaje. Fèk kèlkeswa la choz, kèlkeswa la kreyasyon, l ap toujou gen dè avantaj e dè enkonvenyan. Mentnan, se a nou menm pou nou vrèman konnen kijan n ap itilize l. Et moi, je pense que c'était ça l'essentiel à retenir de la présentation de Peterson, c'est de savoir kòman n ap itilize l pou nou ka mete tout bagay yo nan avantaj nou. Ok? Fèk, kòman n ap gen yon sètèn disiplin a tèl rezo sosyo oubyen avèk tèl teknoloji pou ke e pa li menm ki mennen nou, men ke se nou menm ki kontwole l. Vous comprenez? De la même manière que l'argent en elle-même, en soi, pa move, ou konprann? Men l'amour de l'argent, lè w kite se lajan k ap mennen tèt ou, ben, si w pral nan fè tout bagay pou lajan, you know, la li vin yon pwoblèm. Men lajan an tan ke tèl pa yon pwoblèm. Donk, se vrèman fè atansyon, se bagay ki nan men w lan, kijan w ap itilize l, ok, pou l kapab plis nan avantaj ke dezavantaj. Pi palan de rezo sosyo, de teknoloji an jeneral, m ap pran egzanp senp, pa egzanp, ok, mwen m gen telefòn mwen, m gen plizyè aplikasyon sou li, notaman aplikasyon ke m renmen anpil la, ki se aplikasyon Bib mwen an. Timoun, désolé, je dis timoun, men guys, je vous dis, si n ap chèche yon bon aplikasyon Bib pou n li Bib nou, pou n fè meditasyon, je vous conseille d'avoir YouVersion, ok? YouVersion, U Y O U, epi Version, V E R S I O N. C'est la meilleure Bible app de tous les temps, ok? Donk, essayez de télécharger YouVersion e n ap wè ke nou vrèman li Bib la yon lòt fason, paske yo prezante nou videyo, yo fè plan biblik, et cetera. Fèk, son aplikasyon Bib, se pa sèlman w nik vini ou li Bib la, ou konprann, se pa sèlman yon Bib an vèsyon elektwonik, men son Bib, yon aplikasyon Bib kote yo ba w de videyo, kote yo ba w de sijè, de diferan sijè. Ou konprann, se vrèman un tout. Fèk, lè m monte sou aplikasyon Bib sa, m pran plis tan ladan l ke m ta sipoze, ou konprann, paske l tèlman konplè, m gentan li de plan sou dòt sijè. Pa egzanp, gen de plan sou abi seksyèl, gen de plan sou depresyon, gen de plan sou anksyete. Fèk, ou konprann, se kòm m okipe tan m byen, men m toujou rete dans la parole. Fèk la, j'arrive à grandir. Vous comprenez? Pi avèk menm bagay sa, sou yon platfòm Zoom, nou ka pran, nou ka fè de nouvèl fòmasyon san ke nou pa bezwen ale chita sou yon ban lekòl. Nou ka fè trading, jan de bagay sa yo ka rapòte kòb la. Èske nou konprann? Fèk se yon bagay ki vrèman laj, se jis de savoir kòman n ap itilize l. E, yon bagay m ap konseye nou, pafwa nou pa bezwen pè rete yon rezo sosyal sou telefòn nou. Nou pa bezwen. Mwen gen de lè m konn santi ke Instagram twòp pou mwen, m jis dezenstale Instagram. M dezenstale l pou kèlke mwa, kèlke semèn, ou konprann, le tan ke m santi m ka retounen pran kontwòl li, pi m retounen mete l ankò. Fèk pafwa, fò n pa, you know, fò n pa pè met kò nou de kote, retire kò nou de rezo sosyo, pou n pran tan pèsonèl pou nou menm, pou n pran tan pou n devlope tèt nou, pou n aprann de nouvèl choz, ok? E sa m renmen di, se ke vous êtes jeune. Lè nou jèn konsa, nou frèch, kon di moun yo, nou vyèj. Sèvo nou vyèj, nou ka vrèman devlope de bòn zide. Nou ka devlope de bèl zide. Fèk toujou pran, pa kite tout bagay sa yo anvayi nou pou yo souye lespri nou, men nou menm, pandan tan sa, konsantre nou pou n aprann, paske nou ka aprann anpil bagay, you know? Aprann, kreye, inove, you know? Là, ça m'emmène à amener un point assez important. M konnen gen anpil nan nou la k ap viv nan dyaspora, gen nan moun ki Etazini, gen ki Brezil, et cetera. Yon bagay ke m remake, se ke trè souvan timoun yo kounye a, depi yo tou piti, lè y ap grandi, yo timoun yo ap leve, ok, yo la ap fè bri nan tèt, wen, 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 yo nik lage la yon tablèt nan men yo, oubyen yon telefòn nan men yo, bay timoun nan gad Baby Shark, epi tande Baby Shark, tou, tou, dou, dou, tou, dou. Ou konprann? Bay timoun nan gade ti komik sou rezo sosyo. Ou konprann? Jan leve timoun nan tou a tou bazaj 2 zan, 3 zan, epi l gentan gen yon telefòn nan men l. You know, mwen m ta renmen, ok, la, m ta renmen gen avi pèp la, avi piblik la, pou nou di m kisa nou panse de sa, de timoun k ap itilize telefòn oubyen aparèy elektwonik dès leur bas âge, donk 2 zan, 3 zan, 4 an, timoun nan gentan ka bwase bil telefòn nan pi byen pase w. You know? Fèk, m ta renmen tande nou sou pwen sa a. Bon, bonswa ankò tout moun. Bonswa, anbasadè. Pou nou la aswè a, pou nou kapab fè ti bat bouch. E, bon, sou bagay tablèt ou pale a, Doudou, bagay sa vrèman elaji. Li vrèman elaji. Gen yon bagay de jenerasyon tou k ap fè raj. Ou konprann? Gen yon bagay de jenerasyon. Mwen menm lè m te leve, bon, se te telefòn a bouton k t ap fè, ki t ap fè la une aktyalite. M pa t bezwen di w si Android te ko sou moun. Sa vle di m pa leve nan jenerasyon tablèt la. Ou konprann? Men kounye a vin gen yon lòt, vin gon inovasyon. Konprann? E, egzanp, sa pral depan de kisa timoun nan, liy ou ba li a, kisa l ye. Ou konprann? So, pou timoun yo ki genyen tablèt, bon, sitou aletranje, lekòl yo pa fonksyone menm jan Ayiti, w ap fè depi 7 è dan maten, rive jis 3 zè apremidi, ap ekri kout plim, kout plim, la ou vin desann. Sa vle di, e jenerasyon sa vin itilize tablèt, yo vin itilize laptop, eksetera. Ou konprann? Timoun yo, yo menm vin leve nan menm bagay la. Le pli souvan, mwen menm gon timoun, e li gen yon tablèt, li gen yon televizyon, men li gen yon liy li swiv. So, mwen gen yon liy mwen ba li. Tankou gen de YouTube. Gen yon YouTube Kids, ki se YouTube timoun, gen YouTube nòmal la. YouTube Kids la, li pa gen tout bagay YouTube granmoun yo ladan. Ou konprann? Ou menm si w jis bay timoun nan tablèt la, ou ba li a yon YouTube granmoun, m panse tout kontni li pral jwenn yo, se kontni mwen menm m gen dwa gade, se li menm li pral gade. Ou konprann? So, menm TikTok la m ap swiv, m pa ka konn si gen ti YouTube, TikTok timoun ak TikTok granmoun, men m ap swiv si timoun nan al gade ti komik sou TikTok, gon sètèn de mo li pral tande, so yo pa bon mo. Konprann? Sitou an anglè, gon sètèn de mo si timoun nan pral tande yo san atann, w ap wè l ap repete yo, li pa menm konn sa l ap di, men l ap vin rete ap abitye avè yo, l ap di yo devan w, di yo devan w, kounye a w pral panse l ap di sotiz, men ki se pa vre, se ou menm ki te gentan ba l liy nan, t ap ba l tande yo. So, yon konsèy m te kapab di, so, depi nan sa w ap bay timoun nan tande a, depi nan liy w ap ba li a, ba li yon bon liy pou l kapab swiv mach a swiv la. Ou konprann? So, ba l yon bon mach a swiv. So, si w gen yon lòt bagay ou kapab fè timoun nan aprann, fè l aprann li. E si l ap tande yon bagay tou, e ouvè zòrèy ou pou w tande kisa l ap tande a. Sa l ap tande a, èske l ap bon? Èske l ap bon pou li? Ou konprann? Èske l ap bon pou li? Fòk ou gentan wè sa ou menm kòm paran pou kapab kite l ladan l. Mwen menm se sa m panse. An Doudou, mikwo a fèmen. Mikwo a fèmen. Dezole, dezole, mèsi. Donk, wi, anbasadè, mèsi pou pwen lan. Mwen renmen sa w avanse a. E lefèt ke w di ke kounye a, timoun yo depi al lekòl, depi lekòl la nan pi piti klas yo kòmanse ba yo tablèt, ou konprann? Sa se yon bon bagay. Mwen kounye a mwen menm, wi, konteni ke timoun yo ap gade a, sa enpòtan tou. Men mwen m ap gade m wè tan d'exposition an. Ann di ou menm ki se yon granmoun, si w fè yon jounen ap travay dèyè yon òdinatè, a la fin de la journée ou santi, paske mwen m te fè eksperyans lan pandan covid la, kote ke yo te voye lekòl yo an zoom, je te garantis, lè m al lekòl chita sou klas la m fatige, men lè w wè m ret chita dèyè laptop la pou m ap swiv yon kou a, a un certain moment donné m santi tèt mwen ap eklate tèlman, kòmsi m chita, m chita twòp dèyè ekran. Fèk mwen, ce que je voulais avancer, se, ok, timoun nan lekòl la, yo ba l tablèt la. Men èske lè l ta rive lakay la, fò l tounen nan tablèt la ankò? Moi, je pense que ça fait trop d'exposition à tout rayon ekran bagay sa yo. E se, mwen sa m ta renmen pwopoze, se, pa egzanp, èske paran yo kounye a, wi, se vre ke n ap viv aletranje, m konnen ke bagay yo pa fasil, n ap soti, n al travay, etsetera, men an menm tan tou, peyi etranje ba nou yon seri de opòtinite ke petèt nou pa ta ka genyen si n te Ayiti, yon egzanp. Ann di nan peyi etranje, timoun yo depi yo piti, yo se aske fò yo fè yon kou natasyon de baz, ou konprann? Dè kou ekstraskolè, natasyon, baskèt, dans, piyano, ou konprann? Donk, jan de bagay sa, ou konn wè timoun yo depi lè yo leve lòt bò, depi piti, yo konn fè yon seri de bagay. Ou konprann ke petèt ou menm ou ka granmoun ou te fèt nan peyi, nan peyi Dayiti ke ou pa t menm gen chans fè, ou konprann? Fèk, èske pa egzanp, wi, oke, m gen yon timoun l al lekòl, men èske m pa ka ba l yon lòt aktivite, mizapa tablèt la lè l rive lakay li pou l kapab rekreye l? Tu comprends? Ann di ke se yon timoun ke nou m te voye l nan kou piyano. Petèt, oke, lè w rive lakay la, m p ap ba w tablèt la, al jwe nan piyano a. Fè bri, ponpe, achte ekoutè, ba l mete nan zòrèy li, epi li menm l ap jwe nan piyano a. Tu comprends? Èske, pa egzanp, wi? Yeah, egzakteman, sa w di a, se sa, m panse m te fè yon ti pwen sou sa. So, se sa ou ba li a. Training w ap fè avè l la, se kisa l ye. Ou konprann? So, se pa lè timoun nan gen 10 an oubyen l gen 5 an, ou pral bezwen retire l nan tablèt, mete l nan piyano. Ou konprann? So, depi nan badaj, fòk ou nan lè l te gen ti laj piti, fòk ou te gentan ap fè training la avè l. Ou konprann? Egzanp, yon bagay w ap wè le pli souvan, timoun nan legliz, pandan l nan legliz, li ta sipoze menm jan w chita pou l ap aprann tou, men l ap regle yon lòt bagay, kisa l ap fè? Se yon, li distrè nan yon tablèt, l ap gad yon ti komik. Sa vle di sa ou menm, se ou k ba l liy sa. Paske l pa pran liy nan pou kò l. Si w te di l lè w rive legliz, ou gen dwa chita pou aprann, lè w rive lakay w ap rekòmanse nan yon lòt aktivite, li t ap pran l. Men si w pa t ba li l, so, byen malere, l ap kontinye nan sa l te kòmanse. Wow, exactement, se sa. Donk, mèsi bokou. Fèk nou wè anpil moun sou panèl la ke nou konn abitye wè deja, ok? Jean Even, Jean Denis, ki te konn fè fòmasyon pou nou deja. Donk, oh, Pastè Ciné osi. Donk, m ta renmen konnen, I mean, m ta renmen tande opinyon nou sou sa. Dans le fond, se yon mikwo ouvè, libre à vous, jis leve men nou oubyen ouvri mikwo nou epi pale. Donk, nou gen ti tan la. N ap akòde yon 10 minit dechanj, ok? Pi apre sa pou n mete fen a Zoom nan. Donk, ouvrez vos micros, on a hâte de vous entendre. Ouvè mikwo nou yo, nou anvi tande w. Ok, èske m mèt eseye di l an anglè tou? Open your mic. We would like to hear you. Alò, pandan moun yo ap ouvè mikwo yo pou yo fè pwen yo, e n ap pwofite pou n di yo, dimanch k ap vini, nan menm lè an 7 è, e Gran Boulva Juvenil ap akeyi e frè nou Don Jean Jerkens, e ki se yon avoka tou, ki se jounalis, e n prèske ka di ki gen tout chapo e Peterson e genyen yo. Donk li pral manyen menm pwen sa, ki se dosye teknoloji an. Donk sa se enteresan e li pral pale sou byenfè avèk mefè e teknoloji an li menm li genyen. Donk m espere tout moun ki la, y ap la e y ap envite pou pi piti 5 moun dimanch k ap vini. Alò, on dirè ke pa gen moun ki vle fè pwen, ann dodo, n ap vanse. Ok. Beard? Liz, est-ce que tu nous entends? Ou tande nou? Ok. Yeah. Ok, attends, èske pa moun te koupe wi pou la? Non, e te zoom mwen, ok, bon. Donk, m koupe, m pa tande sa w di a paske apèl mwen te koupe. Èske w te fin pale? Ya, nou te fini, nou te jis vle fè anons lan pase, e pou dimanch k ap vini, n ap resevwa Don John Jerkens, e nan yon sijè nou kapab di ki parèy, ki se les bienfaits et les méfaits de la technologie. Nou envite tout moun ki la, envite 5 moun, pou nou kapab gen plis moun pou nou pale sou sijè sa ki se teknoloji an dimanch k ap vini. Amèn, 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 amèn. Ok. Donk, jan m di a, m ap tande nou. Lòt entèvenan yo, si gen moun ki vle pran lapawòl, ki ta renmen gon bagay li ta renmen di sou sijè a. Donk, pa pou m raple nou sijè a, sijè a se La jeunesse face aux dérives sentimentales, quelles sont les conséquences à l'avenir? Sou tèm nou an se rezo sosyo. Ok? Donk, èske n ap panse a yon jan de deriv ki te ka rive lajenès, dans le fait que yo mal itilize rezo sosyo oubyen jan de bagay sa yo? Donk, le micro est à vous. Mwen salye nou. Bonsoir, Pastè Ciné. Kòman nou ye? M swete ke tout moun anfòm gras a Dye. Donk, mwen kontan, byen ke mwen te yon ti kras rive an reta, men pa t twò an reta pase sa. E men m te gen chans e tande anpil bagay. Nòmalman, m pa t vle pale paske m twouve ke Frè Peterson, donk, li te di sa l te dwe di, donk, ki konsène sijè sa a. M ta kapab e tou senpleman e fè yon konklizyon, donk, de sa m te konprann. Avantaj ki genyen nan rezo sosyo a. Donk, sa ki enteresan, yon moun li bezwen fè prèv dentelijans, konsa pou li kapab itilize li a bòn esyan, epi pou l tire meyè pwofi posib. Donk, an konklizyon, se sa ke li ye. Donk, mwen m te dakò avèk li, paske se konsa m te konprann li mwen menm. Trè byen pastè, so mèsi pou entèvansyon lan. So nou apresye sa. Lè gen gran pami nou, sa fè cho o kè. Bon, m panse n ap kase randevou pou dimanch k ap vini la ki sa 7 me. E deja nou swete tout moun, kòm demen se premye me, bòn fèt mwa de me. Amen. Yep, so n ap fè plas avèk prezidan pou nou kapab fini pou aswè. Prezidan? Mikwo a fèmen, prezidan. Ou off wi. Mèsi bokou. Nou di mèsi avèk tout moun ki te pran sa a kè e pou te kapab avèk nou nan sijè a. Donk nou remèsye konferansye a malgre difikilte, w ap konprann se yon sakrifis enòm. Donk ki respekte mo a. Donk mwen menm de tou kè mwen felisite sa. Donk deja nou kase randevou pou dimanch nan gran sijè sa, les bienfaits et les méfaits de la technologie. Donk nou di tout moun mèsi ki te avèk nou, esperan ke ou menm ki pa satisfè jodi a, dimanch k ap vini, w ap gen plis tan pou tande e laverite ki pral devwale ladsi. Donk nou kwè ke w ap la ansanm avèk nou dimanch, se toujou menm lè a, donk sou platfòm sa a. Donk n ap tann nou pou n kapab patisipe ansanm. N ap priye ou gen autre chose? Ou mèt priye pou n ka klotire. Donk, avan sa, n ap remèsye chak grenn moun endistenktèman ki te sou panèl la avèk nou jodi a. Nou te kontan wè nou chak ki la. Pi n ap ba w, n ap kase randevou pou dimanch pwochen, si Dye ve, menm è, menm, petèt pa menm lye, men menm rezo sosyal, sou Zoom, ok, a 7 è de lapremidi. Ok, donk n ap remèt avèk prezidan, m pa konn si Lirs t ap di yon bagay, pi nou ka priye pou n klotire. N ap tou senpleman salye Jiji e ki sou Bridge Brooklyn nan e ki ansanm avèk nou. Jiji afè pa nou. Bon bagay. E randevou pou dimanch avèk Mèt Don. Bonne soirée tout le monde. Merci beaucoup. Mèsi Dye Tou Pwisan, Papa nou ki nan syèl la, mèsi pou tout bagay. Mèsi paske w te asiste nou, ou te la ak nou malgre moman difisil. Ebyen nou ou pèmèt nou boukle seyans sa a, nou di w mèsi Senyè. Nou kwè ke si ou pat la, donk nou pa ta kapab jwenn prezans fòmatè a. Men piske w la, nan inè, ebyen nou tande anpil verite ki genyen nan itilizasyon ebyen teknoloji. Avèk nou Pè Sen e kontinye beni nou e moun ki deja kouche ke gras ou kapab devèse sou yo, ou va sekirize yo e konsa demen maten de bonè yo va leve pou al repran aktivite e nan semèn nan. Avèk nou, se kri nou n priye w o non de Jezi ki viv ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Dakò, bonne soirée tout le monde e bon mwa de me e pa bliye dimanch nap tann ou e nap pwofite di w tou pase wè nou sou tout rezo yo e nou sou TikTok, Facebook, Instagram, Twitter e YouTube ou kapab patisipe nou ou menm ki pa rejwenn nou lontan nou gen pa mal de fòmasyon ki disponib sou YouTube ou gen dwa tape Grand Boulevard Juvenil epi wap jwenn nou sou YouTube. Bonne soirée à dimanche si Dieu veut.